janm gen entansyon fè sa? Èske sa janm pase nan tèt ou? E m salye tout telespektatè, telespektatris Tele Imaj yo. M salye Zik e m salye ou menm tou Valerio. E m salye tout dyaspora yo, m salye Ayiti. E m salye fanmi m ki Amerika. M salye zanmi, tout moun yo an jeneral. Mèsi anpil paske w ban m opòtinite pou m fè dyaspora yo, e se toujou yon plezi pou m fè dyaspora yo tande e ke kòman nou menm nou wè sa k ap pase an Ayiti a e kòm moun tou k ap viv kriz la e ki fè pati e de pwoblèm ke yo di peyi an genyen yo. Premyèman, ou di mwen se pi gwo chèf gang ki genyen. M pa pral gen pwoblèm avèk gwo chèf gang nan avan m rive sou kesyon an ke w mande m kòman m kapab fè pou m ede avèk vag kidnaping sa ki gen la, kòman m kapab fè pou m ede e pou m di mesye yo depoze lèzam. Premyèman, m vle presize pou ou e pou chak grenn moun k ap tande la, e m ap di l kanmenm pou fanmi m, men fanmi m kwè nan sa e yo toujou sipòte m, yo konnen m pa ka fè sa yo. M poko janm vòlè nan vi m, m poko janm tiye moun nan vi m pou lajan, m poko janm on fwa nan lavi m e m met on moun an defi. M met on moun an defi pou l di on fwa, ke l se on nèg ki te nan gang, ki konn kidnape moun, ke l se on nèg ki konn fè nenpòt zak, ki konn fè, m met on kidnapè, m met on gang an defi pou l di on fwa m te kidnape on moun, m te ba l sere l pou mwen. M met on gang, on kidnapè an defi pou l di on fwa gon kòb kidnaping ki te bay, mwen te patisipe nan lajan sa yo. Brèf, e G9 an fanmi e alye manyen youn, manyen tout. Alò, se pa mwen menm ki kreye G9 non, men m se youn nan nèg ki vin avèk ide pou fè G9. M se youn nan nèg ki panse avèk slogan manyen youn, manyen tout lan. M se youn nan nèg ki te di pou kantite zam ke mwen menm, kantite zam ke mwen menm mwen konnen ki gen anndan geto yo, pwoblèm zam ki gen anndan geto pa ka rezoud pa lafòs. Sèl jan pou nou rezoud pwoblèm sa ki gen nan peyi a la jounen jodi a la, se avèk dyalòg, se chita pale, yon dyalòg ki fran, yon dyalòg ki sensè, kote ke moun p ap bay manti ladan l, e ke pou fè moun pran yo pou bon moun, e ke dèyè do kostim bon moun yo met sou yo a, se vagabon, se yo k chèf gang, se yo k bandi an. Jodi an, lè m te chita avèk yo, m te fè G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, se pou n te ka goumen egzakteman kont kidnaping ki te kòmanse ap moute an fòs nan peyi a. Lè m te fè G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, se pou te fini avèk goumen ki te genyen anndan geto yo. Tout moun ap sonje Kafou Aviyasyon. Il y a 2 ans de cela, mwen te ba yon moun lò a dyaman pou l te pase a yon kamyon machandiz nan Kafou Aviyasyon, li pa t ap pase. Aswè a la kote m ap pale avè w la desann Kafou Aviyasyon, ou ka pase a machin ou, ou ka pase a kamyon manje w, e klè, pa gen dout ladan l, pa gen moun k ap ka ni kidnape w, pa gen moun k ap ka ni kidnape w, pa gen moun k ap ka ni vòlè kamyon machandiz ou. Ok, Jimmy, m dakò, m dakò. W ap pale de aswè a, ou pale de aswè a. Ou pale de aswè a. Tande, tande, kidnaping nan, tande. Si m pa reponn ou yon kesyon. Yèswa, jodi an, avan yèswa gen kidnaping, gen anpil kidnaping ki fèt. Tande, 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 fòk ou kite m reponn kesyon an. Jiskaprezan m ap reponn kesyon an nan kidnaping nan avè w. Ok. Men fòk ou kite m pale pou mwen elabore. Lè mwen ap pale, m ap elabore kounye an. Oditwa ou genyen an, oditwa sa k ap tande m lan, moun k ap tande m la yo, yo pral edifye, yo pral konprann sa k ap pase de kesyon kidnaping nan. Ou mande m kòman m kapab fè pou mwen ede nan vag kidnaping ki gen nan peyi a. Mwen menm, mwen kòmanse moutre w, mwen tèlman ede, mwen pran yon zòn avè w, 2 zan de sa, kote ke moun pa t ka pase, te konn gen vòlè bagay mache moun la tou. Yo te konn kidnape moun wi Kafou Aviyasyon, il y a 2 ans de ça. Mwen goumen kont sa, jounen jodi a m fè zòn sa tounen yon zòn, alò lè m di mwen an, m ap pale nan non G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout. Nou goumen pou n fè zòn kote ke yo di e nou k ap dirije l yo, nou goumen pou n fè zòn sa yo safe. E pou m rantre nan vag kidnaping, tout moun konnen fòk nou rele Pyè Pyè, Jak Jak, chyen chyen. Tout moun konnen ke an Ayiti, kote w ap pale a, si gen 10 kidnaping ki fèt aswè a, kote m ap pale w la, si gen 10 kidnaping ki fèt, gen 9 kidnaping, pou m pa di tout 10 lan, gen 9 kidnaping ki al 2 kote. Se swa kidnaping yo ale Vilaj de Dye, se swa kidnaping yo ale Gran Ravin. Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, se te alye G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Sa k fè m di se te. Se te alye, ou ka di m si m di yo se te alye, sèke yo pa nan G9 ankò. E de fason metodik m ka di wi, Paske nan filozofi Jenèf, nan jenèz Jenèf, depi lè nou kreye Jenèf, nou te toujou di, depi w nèg ou nan vòlè kamyon diri moun, depi w nèg ou fè pati de kidnaping, ou pa kapab nan Jenèf. Men sèl ti patikilarite ki vin gen jodi an, nan tout sa k ap pase yo, Krisla nan Tibwa fè 3 zan ap goumen avèk Ti Lapli pou menm afè kidnaping sa, pou menm afè detounen kamyon e manje moun sa. Ezekyèl Baz Pilat fè 3 zan ap goumen avèk Anèl, Anèl vin al pran bal l al nan prizon jiskaske Izo a Manno vin gwo chèf Vilaj de Dye. Ezekyèl Baz Pilat fè 3 zan ap goumen avè yo, se te kont kidnaping, se te kont detounen kamyon diri moun. Lè nou te vin met tèt nou avèk ni Vilaj de Dye, ni Gran Ravin, lè n te chwazi met tèt nou avèk yo, se te efektivman pou n te anpeche, premyèman, yo kontinye ak kidnaping ki te kòmanse ap fèt an fòs, jan m di an, e dezyèmman, pou te anpeche yo pran kamyon machandiz moun, e moun k ap fè komès yo, lè moun nan sot avèk machandiz li, li pral nan lesid, nèg yo konn pran kamyon machandiz moun sa yo, fè malere sa yo fè plis defisi ke sa yo konn fè deja. Sa vle di kisa? Otomatikman on nèg w ap fè kidnaping, otomatikman on nèg w ap fè bagay sa yo, ou pa fè pati de Jenèf an Fanmi Alye. Men mwen kisa mwen vin privilejye pou m kapab ede nan vag kidnaping ki gen la yo? M toujou di l chak fwa m gen chans pale, m ka pran telefòn mwen, Jenèf an Fanmi Alye mwen youn mwen tout, p ap retounen nan afè geto ap goumen a geto ankò. Sa vle di kisa? L ap trè difisil pou w ta wè Krisla nan tire kout bal avèk Gran Ravin. L ap trè difisil pou w ta wè dezyèm avni Baz Vilaj ap tire kout bal a Vilaj de Dye. Pandansetan, nou ka toujou rele nèg yo, paske chak fwa m gen chans, e a moun mwen pale plis, se Ti Lapli. Chak fwa m gen chans, e ke men Ti Lapli ap gen pou l tande emisyon lan, paske emisyon lan gen anpil ekout Ayiti tou. E ke gen moun k ap anrejistre sa k ap di la pou voye l ba li. Ti Lapli ap tande emisyon an, m ap redi sa ankò. Izo, Manno, Bougòy, Kili ki nan Gran Ravin ap tande emisyon an, m ap redi sa. Mesye, jan peyi sa ye la, nou pa ka, peyi a pa ka soufri plis ke jan l ye la toujou. On sèl fason, si nou pa vle disparèt peyi a nèt, a tout nou menm, sèl jan pou peyi sa kontinye viv e ke jan latè la pou l releve, se kanpe sou zak kidnaping yo. Sèl jan nou menm nou di ke nou ka ede nan sa k ap pase la, se atravè le dyalòg. Nou ka chita, nou ka rele mesye yo nan telefòn, epi mande yo pou yo kanpe sou kidnaping nan. W ap rive wi la, w ap rive kote m te vle a. Mentnan, ok. Se atravè le dyalòg. Atravè le dyalòg, men. Nou ka mande mesye yo pou yo kanpe, pou yo kanpe sou kidnaping nan. Nou di sa, Barbecue, nou di sa tout tan. Nou pale de sa tout tan. M pa mande w pou al goumen a mesye yo. Men sa ki petèt la, jounen jodi a, m ap fè devan tout moun k ap gade la, devan lemonn, devan Ayiti k ap gade. O non de dyaspora a e o non de Ayisyen yo, pèp ayisyen yo. Ou sot eksplike kijan ou menm ou kòmanse rantre nan yon lòt lojik, ou pa vle nèg yo goumen antre yo. Ou di nèg yo sot lanse yon mesaj la, ou voye l dirèkteman a Ti Lapli, a lòt nèg bandi yo, ou di yo mesye sispann kidnape. Men gen plizyè kidnaping ki fèt la yè, gen plizyè e bon se de mezanmi se moun relijye yo ke yo kidnape, gen yon frè mason la yo kidnape, a plizyè lòt moun, m ap site de sa yo, de twa sa yo, men gen anpil moun y ap kidnape. O non de dyaspora a Barbecue, èske w kapab ede nou rezoud pwoblèm sa a? Angajman pran l ofisyèlman, solanèlman ansanm avèk nou la a, nan ekran tele imaj lan. Ou ka pran telefòn ou rele bandi sa yo di mesye, lage moun sa yo pou nou silvouplè, sispann fè kidnaping e poukwa pa di yo depoze lèzam Barbecue. Poukisa yo pa ka fè sa a? M panse ke m reponn ou kesyon an deja. Non men. Men m ap retounen. Ekoute, ekoute. Ou poze m kesyon an. E mwen pran sifizaman de tan, m kite w pale, mwen menm kounye an pou m ka reyaji. Ou di m o non de tout moun yo, de relijyez yo kidnape yo, o non de frè mason an, e mwen di l mwen revandike l. O non dyaspora, dyaspora la tou y ap gade, dyaspora tou. Mwen se Flavien nimewo 50, mwen se Flavien nimewo 50, Orian de la Croix-des-Bouquets. O non de dyaspora ke sa w ap di a, m gen 7 frè a sè ki Amerika, m konn gen nan frè m yo la ki gen pase 30 an ki bezwen retounen, ki bouke, ki pa kapab ankò. M ap repete w menm bagay la ankò. Ok, mwen pa leta, mwen pa ranplase leta, mwen se yon sitwayen ayisyen ki ap goumen menm jan avè w, ou menm w ap goumen avèk mikwo w la, mwen menm m ap goumen nan fason pa m. Se ke pou mwen wè kòman nou kapab bay peyi sa yon lòt imaj, espesyalman dosye kidnaping kòman pou nou ka kanpe avè l. Tout angajman m pral pran, tout angajman m ka pran e m ap pran l devan lemond antye, devan fanmi m, devan dyaspora yo, m ap pran l avèk tèt mwen, m ap pran l avèk tout moun k ap tande m la yo. Se menm sa m sot repete w la wi. M ap privilejye dyalòg, m ap rele menm, m ka rele. Paske m rele w nan telefòn, mwen di w lage moun yo. Paske m rele w nan telefòn, mwen di w kanpe sou kidnaping nan. Èske sa vle di mwen gen otorite pou m di w, paske pa bliye, atravè dyalòg lan, lè w ap dyaloge, e ou kò mye plase pou konn sa ke mwen. Gon tan ou dyaloge, gon tan si w pa ka dyaloge, ou oblije itilize yon mwayen ki fò e ke pou rezoud pwoblèm nan. Se de fason pwoblèm rezoud, se pa le dyalòg, e pa lafòs. Mwen menm mwen privilejye pou m rezoud pwoblèm sa pa le dyalòg. Mwen menm, mwen pa gen fòs la pou m di m ap itilize fòs e menm si m ta gen fòs la, m pa reprezante Leta, m pa la pou mwen itilize l. Men m ka fè sa w wè m sot di w lan. Mesye ban m di nou pawòl, peyi sa pa ka fonksyone a kidnaping. Kidnaping p ap mennen peyi sa okenn kote. Nou pa ka chita n ap detwi peyi a, nou pa ka chita n ap bay peyi a movèz imaj. Sa ke n ap ba l devan etranje, devan lemond antye, Ayiti parèt tankou yon eta barbar, yon peyi kote pa moun k ap viv ladan l. Menm jan ansyen prezidan ameriken an te di l lan, yon shithole country. Non, mesye, nou pa ka fè peyi a sa. Ann kanpe sou kidnaping nou an. Se pou sa m fè l, m fè l chak jou. Mwen fè l lendi a lendi. Prèske chak jou nou gen chans. A moun mwen pale plis nan tout mesye sa yo. A moun mwen pale plis nan tout mesye sa yo se Ti Lapli. Si m pale 5 fwa pou yon jounal Ti Lapli, se toujou menm diskou yo, frè pa m, zanmi pa m. Di m kisa k ka fèt pou nou kanpe sou kidnaping nan. Kisa ki dwe fèt pou kidnaping nan kanpe? Paske nou kòmanse lèd devan lemond, nou kòmanse lèd devan Ayisyen parèy nou. Kòman nou kapab fè? M toujou pran angajman sa yo, m toujou goumen kont sa yo. Ok. E mwen di l e mwen repete l ankò. Nou konprann sa, men. Pa gen anyen m jwenn pou m fè kòm sakrifis pou m kanpe sa k ap fèt la la mwen menm pou m pa fè l. W ap dakò avèk mwen, pèmèt mwen fè obsèvasyon sa a, e anpil moun ka fè l tou. Il semble que l te pi fasil pou ou pou w te konfedere nèg yo, mete yo an gwoup, alye e ami, ke pou kapab, eben, pale avèk yo. Paske w ap pale de dyalòg, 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 se vre, anpil fwa ou di sa, ou fè plizyè live ou pale de sa, ni, ou pale plizyè fwa deja. Mentnan se aksyon nou bezwen. Li te pi fasil pou konfedere nèg yo, mete nèg yo an G9, ke jounen jodi a, antanke youn nan lidè G9 lan, pou di nèg yo, mesye, kanpe kidnaping. Bon, ann pa pale de kanpe kidnaping la. Jodi a, se yon kesyon de vi e de mò. Gen moun ki nan men nèg yo, m pa konn kote yo ye, si se Gran Ravin. Èske ou gen mwayen pou fè libere moun sa yo pou nou, silvouplè? E m pa gen okenn mwayen pou m fè libere moun yo. Sèl mwayen m gen an, m panse ke se li menm yon pakèt lòt moun genyen ki se dyalòg ke m ap plede repete a la. Sèl mwayen m genyen pou m fè libere moun yo, se m ka pran telefòn mwen, epi m rele Ti Lapli, m di Ti Lapli, e tèl moun yo kidnape, èske nan men w li ye? Si li nan men w, poukisa w pa libere moun nan? Kisa w vle pou libere moun nan? Se epi menm sa m genyen an e m ka fè a e l ou ka fè tou. Kòmsi lè m di e l ou ka fè tou an, dizon si w ta gen nimewo telefòn nèg yo. Bon, se pale kòmsi l pi fasil pou m met nèg yo ansanm e ke pou m te federe yo. Men ou pa di tou e ke mwen pa gen mwayen ekonomik, se pa mwen k vòlè lajan peyi sa. Ou pa di tou e ke pandan 40 an, gen yon ti gwoup fanmi siwolibanè k pran peyi sa an otaj. Ou pa di tou, yo nou sot gagote konbyen milyon la e milya de dola lajan petwo karibe la, e ke anndan geto yo gon pakèt sèvis de baz ki pa genyen. Ou pa pale de sa yo. Paske jounen jodi an, meyè fason pou n ta di sa mesye sa yo ap di a, paske mesye sa yo lè yo pale, espesyalman Ti Lapli, lè l pale l di se paske anndan geto kote l ye a, li gon pakèt sèvis de baz ke l pa genyen. Mwen menm kote m ap pale avè w la nan geto kote m ye a gon pakèt sèvis de baz ki pa genyen. Men, kòm mwen pa t leve, m pa t konn nan abi fanm, m pa t leve nan kidnaping. M pa janm fè kidnaping nan vi m. Men, Ti Lapli li menm ka chwazi zam sa li menm, e ke se avè l pou l viv. E ke pou mwen ki se pi vye zam, ki se pi move zam. E ke li menm li chwazi pou l viv avè l. Men fòk nou di tou, e ke nan moman la, fòk nou di tou, e ke nan moman la, nou pran peyi a, e ke n ap gagote lajan peyi a, gon ekip gang, gon ekip vòlè, gon ekip kidnapè a kostim. Ki swa nan pouvwa, ki swa nan opozisyon, ki swa nan sektè prive a, ki kenbe peyi Dayiti nan otaj k ap toufe l. Menm jan slogan te di an, peyi an bezwen respire, Ayiti pa ka respire paske Ayiti ap toufe anba grif, anba kolòn gang, vòlè k ap kontinye. Ou fè anpil sans. Pa gen okenn mwayen. Men m gon kesyon. Pèmèt mwen poze yon kesyon la. Pèmèt mwen fè yon entèjeksyon. Ou tèlman, non, gon kesyon pandan w ap pale la. Ok, m pa gen okenn mwayen pou m fè lage moun yo kidnape yo, paske se pa mwen menm ki kidnape yo. Ok, ou fè tèlman sans paske ou di sa, e men bon, petèt pou edifye w tou, nou menm nan emisyon sa, nou toujou pran dè priz de pozisyon, nou bay enfòmasyon, men nou menm tou nou gen pozisyon pèsonèl nou, nou pa dakò avèk nèg k ap vòlè, nou pa dakò ak nèg ki vòlè kòb Petro Caribe a, eksetera, eksetera. Men mentnan, kesyon pa m pou ou, pou fè, pou kore w nan sans ke w fè la, ou fè anpil sans nan sa w di a. Men eksplike m ki rezon ki fè ke bandi sa yo, mesye chèf gang sa yo, ke se Ti Lapli, kèlkeswa, anfen gang nan, kèlkeswa katye kote yo ye a, poukisa se malerèz, pitit sòyèt parèy yo a ke y ap kidnape? Piske nou konnen ke nèg yo vòlè kòb Petro Caribe a, nou konnen ke nèg sa yo se vòlè y ap vòlè, nèg ki gen kostim yo, poukisa se pa yo n al kidnape? Poukisa se pa yo n al mande kont? Poukisa se malerèz la ke n ap atake? Poukisa se pitit sòyèt parèy nou? Ann ale. Valerio. Yes. Ok, ban m di w bagay. E nan katye Jenèf an fanmi alyas dirije yo, e premyèman m ap presize sa pou w pa gen kidnaping. M mete w an defi, e m met kikonk moun k ap tande emisyon sa an defi pou l ban m on sèl fwa yo kidnape on moun yo t al sere l Belekou. M met on kikonk moun k ap tande emisyon sa an defi pou l di m yo te kidnape on moun yo t al sere l e Site Solèy, kay Matyas nan Boston. Mwen met kikonk moun k ap tande emisyon sa an defi pou yo di m yo kidnape on moun la, yo sere l Simon Pele. Met on moun an defi pou l di m yo kidnape on moun yo sere l Waf Jeremi. Met on moun an defi pou l di m yo kidnape on moun yo sere l Lasalin. Met on moun an defi pou l di m yo kidnape on moun yo sere l sou Bèlè nan ri Senmaten kay Sonsonn nan. Mwen met on moun an defi pou l di m ke yo kidnape on moun yo sere l anba Dèlma kote ke mwen ye la jounen jodi a. Mwen met on moun an defi pou yo di ke yo kidnape on moun yo sere l Kwadèmisyon kay Chen Mechan e gon pakèt lòt alye ke m p ap site non. Mwen di w sa ankò, ann ale dwat, ann pa pase sou kote, ann pa fè politik, paske se politik ki mete peyi Dayiti kote l ye a. Non, sa a pa politik non, sa a se yon bagay, se yon bagay lojik. Kidnaping yo, mwen di sa ankò, si gen 10 kidnaping ki fèt anndan peyi Dayiti, kote m ap pale avè w la la, gen 9 ki fèt Vilaj de Dye, Gran Ravin. Kounye a, ou ka di m konsa e ke, poukisa 2 mesye sa yo, ke mwen menm m pa konn kidnape moun, m p ap reponn kesyon sa pou yo, Poukisa 2 mesye sa yo, yo menm yo ta reponn kesyon sa, poukisa se pa nèg ki vòlè lajan petro karibe a, poukisa se pa nèg ki te vòlè lajan koperativ yo, poukisa se pa nèg y ap bay, pa egzanp, on nèg yo bay 20 milyon dola pou fè on wout, ou pran 20 milyon dola ou vòlè l ou pa fè wout la, epi lè on moun ap pase nan machin li, machin nan tonbe lan tou, ki koz kidnapè yo ka rive pou kidnapè yo ka pran moun nan, ou se on kidnapè, ou se on vòlè w ye tou wi. So, jodi a mwen menm non sèlman mwen vle kanpe goumen kont kidnaping nan e ke nèg yo ap fè nan katye popilè sa yo, men fòk nou kanpe goumen tou kont vòlè ak kostim ki ap fè seri de zak. Kesyon sa m panse se Ti Lapli, se Izo, se Manno, se Bougòy, se Kili, e se lòt nèg ki konn fè kidnaping ki ta ka reponn poukisa se moun sa yo ke yo chwazi kidnape, ki sòti nan menm kouch sosyal avè yo. Pa egzanp, mwen toujou pran sa. E si peyi a te ouvè pou dyaspora te antre, lè konsa ekonomikman peyi a t ap pi avanse. Men lè n ap pede fè kidnaping nou anpeche dyaspora antre nan peyi a. Lè n ap pede fè kidnaping nou pran peyi sa an otaj, jan nou pran peyi a an otaj la. Kounye a nou vin fè dyaspora pa ka antre. Lè moun nan gade l wè yon moun vin Ayiti, anba mizè. Bon gen moun la menm lè l fè 40 an Etazini, li pa ka posede 100 mil dola ameriken. Lè moun nan gade l wè yon moun, yon malere malèz ki fè 20 tan ap travay, ki antre isi, nou kidnape l, nou mande l yon milyon dola. Moun nan pa menm ka Se pa serye sa. Non, se pa serye sa. Barbecue, dyaspora gen anpil espwa sou ou wi. Paske la, nan non dyaspora, espwa sa nou gen sou ou la, se panse n te panse ke ou te kapab rezoud pwoblèm nan wi. Ou esplike l klè. Donk se pa ou menm, kòm ou menm ou pa ladann, donk ou pa menm ka ede menm, ou pa menm ka entèveni kòm lidè G9 pou kapab rezoud pwoblèm nan pou dyaspora. Sa mwen ka fè a, sa mwen ka fè a, mwen di l deja, sa mwen ka fè a, mwen te. Valery ou la? Mesye, peyi Dayiti I'm here, I'm here, wi. Dayè, dayè, mwen dayè, mwen Kisa w ka fè pou moun yo kidnape yè swa yo? Kisa w ka fè pou moun ki yo kidnape yè swa yo? Ale yo menm kesyon w ap retounen yo poze m lan, menm bagay la. Paske nou bezwen rezoud pwoblèm nan. Barbecue, fò pwoblèm sa rezoud. Ebyen, ban m tou pawòl. Poukisa nou pa antre nan dinamik rezoud pwoblèm? Jimmy, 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 kite m pale. Jimmy. Se yon pwoblèm tou ki ka rezoud, paske lè w di m kisa m ka fè pou rezoud pwoblèm sa, e tankou se chèf kidnapè yo. E tankou m se yon nèg ki tèlman pwisan, m tèlman chèf kidnapè yo, m tèlman pwisan, men yo annik rele kidnapè yo, epi kidnapè yo pa ka pa obeyi. Zòt fè ti sòti kisa m ka fè pou m kanpe sou kidnapè yo. Sa poko pa chèf kidnapè yo la. M di w sa deja nan vi m, m se pitit yon machann manje. E si Bondye egziste, li ta wè m pral fè yon kidnaping, li pa touye m, konnen l pa egziste. Lè jou Bondye wè m patisipe nan yon kidnaping, li pa touye m, konnen Bondye pa egziste. M se pitit yon malerèz mwen ye frè m, gen foli, gen gran frekantasyon m pa genyen. Gen repitasyon, gen gwo bagay m pa genyen. Mwen nan yon sistèm santi, yon sistèm kowonpi ki mete m nan yon sitiyasyon difisil. E ke m ap kontinye goumen pou nou sòti nan sitiyasyon difisil mwen ye a. Men m pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping nan vi m zanmi. Donk se lè w ap pèsiste, w ap di m, lè w ap pèsiste, w ap di m konsa e ke kisa m ka fè pou moun yo kidnape yè swa yo. Tankou m ta di w la m se yon nèg ki gen otorite sou nèg k ap kidnape moun yo pou m di mesye nou kidnape moun yo lage l. Ok, donk li trè klè pou nou la kounye a la. Zik, you were gonna say something? Yeah, Valerio, pèp ayisyen se yon pèp, yon pèp tèt chaje wi man. Pèp ayisyen se yon pèp tèt chaje. Non, pèp tèt chaje ou pa, banm fon pwen avèk ou. I think I lost him, m pa konn si e 4 li k fini, but he's gonna try to call back. M pèdi l. Banm montre w, banm petèt edifye moun k ap gade ou menm tou Zik poukisa pwen an fèt la. Ok, he's calling back. Poukisa m fè pwen an konsa, poukisa kesyon an poze konsa, se paske m vle nou wè reyalite peyi a. Wi, ou la, ou la Barbecue, ou tounen, ok. Kominikasyon an te koupe. Wi, mèsi paske w tounen. M t ap di Zik ke sa k fè m poze kesyon an konsa, m ensiste sou kesyon an konsa, paske jodi a nou bezwen rezilta nan pwoblèm sa a. Nou vle ke, piske kanmenm gon federasyon de gang, se le G9. Ok, donk se yon fòm de leadership ke li ye. Nou vle ke pwoblèm nan rezoud la, Barbecue. E nou menm nan dyaspora, nou garanti w ke pwoblèm sa a, si pou nou met men pou nou rezoud li, nou ta renmen rezoud li. E ansanm avèk ou. Non, ou reponn mwen, ou di m ou pa kapab. Tande, Ou di m ou pa kapab. Mwen reponn li, m ap retounen reponn. Mwen reponn li, m ap retounen reponn ou menm jan ankò. Pa gen pwoblèm. Ann avanse. Tande, mwen reponn ou, m ap retounen reponn ou menm jan ankò. G9 an fanmi e alye, mwen tout. Pa nan kidnaping. Ok. E dè le depa, mwen, dè le depa, mwen repete w li. Mwen di w ankò, m pran Kris la nan Tibwa, fè 3 zan ap goumen avèk Gran Ravin, kote Ti Lapli, Bougòy, Kili ap dirije, se te pou pwoblèm kidnaping. Lè Kris la t ap goumen avèk mesye sa yo pou kidnaping, tout moun te di se te gang a gang ki t ap goumen. Ok. Ann avanse. E se sèl Baz Pilat fè 3 zan ap goumen, e se sèl Baz Pilat fè 3 zan ap goumen avèk Anèl, jiskaske Anèl vin pran bal, l al lopital, mwen repete w li ankò. E Izo, Manno vin chèf e Vilaj de Dye kote yo chèf lan, e ke se kèk goumen avè yo se te pou afè kidnaping. Mwen menm pèsonèlman, lè mwen te di konsa e ke mwen menm plis 19 lòt polisye nou ka antre anndan vilaj, lè sa a ki premye pawòl moun ki di y ap defann dwa moun ann Ayiti te di, yo te di ke gouvènman Jovenel la e ban m lajan pou m al fè masak anndan Vilaj de Dye. E ke nèg yo te politize sa k t ap pase yo, yo te vle fè kwè kòmsi gon gwoup gang se pou Jovenel, gon lòt gwoup gang kòmsi ki pa bagay. Jounen jodi a, sitiyasyon rive, li anpire, li anpire, se chemen maleng, se chemen bouton e chemen maleng. Jodi a bagay lan anpire, Ann avanse, Barbecue. M konprann. M dakò. Ann avanse, ann avanse. Se dyalòg m ap eseye dyaloge. Men mwen pa yon chèf kòmsi jan pale de G9, tankou se G9 ki gen kontwòl sa. Ok, nou pa gen, m konprann, ou klè ase Barbecue, ou pa gen kontwòl sa. M panse se pou la premyè fwa ou envite m nan emisyon lan. E si w envite m lè m ap elabore, w ap kite m elabore. Ou di m si nou p ap ka kontinye emisyon, w ap di m Jimmy ou p ap ka patisipe nan emisyon. Wi, wi. Alò non, ou di, alò ou di w ap redi menm. Ou redi menm bagay la plizyè fwa, m konprann. Alò e paske m vle avanse, se lè a n ap eseye jere, epi an menm tan tou, m ta renmen w kouvri plis bagay. Sa fè m redi w menm bagay yo, sa fè m redi w menm bagay yo plizyè fwa, ou poze m menm kesyon yo plizyè fwa. Ok, m on lòt kesyon. Menm kesyon, menm, ou menm tou ou pa rann ou kont ou di menm bagay yo. Kisa m ka fè pou moun yo kidnape yè swa yo? Paske li di, li di anpil, pwoblèm nan di, se sa wi pwoblèm nan. Nou ta renmen rezoud. Valerio, E mwen presize w ankò, m al nan jenèz. G9 avè w. M al nan kòmsi kòman G9 lan li menm. M al nan kòman G9 la li menm li fòme. Mwen di w G9 la pa nan kidnaping. Mwen di w otomatikman on nèg fè on kidnaping, ou pa G9. Ok, Barbecue. Poukisa? Depi nèg la kidnape on moun on fwa l pa nan G9. Barbecue, ann avanse, ann avanse. Nou dakò, nou dakò. Ann avanse. Tande, tande. Ban m fè silans pou m ba w pale. M ta renmen nou toujou al regade ansyen entèvyou kote ke m te di depi on nèg ou nan kidnaping, e pa bagay m ap di aswè a la. M te toujou di depi on nèg ou nan kidnaping, ou pa nan G9. Men pandan jodi a, m sot di w li, sèl ti sa k gen, nou pa pral leve goumen. Lontan te gen lwa di, a, nèg yo fè twòp kidnaping, fò n leve goumen a nèg yo pou n kanpe sa. Jounen jodi a nèg yo fè kidnaping yo, nou pran distans nou ak kidnaping yo. Men pandansetan, si nou gen yon posiblite pou n ta dyaloge, pou n ta chita pale a nèg yo, pou n ta fè yo pran konsyans, pou yo kite kidnaping nan, wi n ap chita pale avè yo, n ap dyaloge avèk yo, pou yo ka pran konsyans epi pou yo kanpe sou kidnaping nan. Men pa gen okenn nèg nan G9 ki gen otorite, pa gen okenn nèg nan G9 ki gen otorite. Li mèt, bon, manman m anba tè kounye an, li mèt se ta youn nan frè m yo ki chè pou mwen anpil, ki ta sot Nouyòk la. Oubyen youn nan sè m yo ki ta sot Nouyòk la, ki antre Ayiti, nèg yo kidnape l, m pa ka fè lage l. Ok. Dakò. Ann po, ann ale yon lòt kesyon, paske m te vle n avanse. Ou federe mesye yo, nou federe an G9. Poukisa nou federe e poukisa zam yo? E pandan m ap poze w kesyon sa, ban m pran yon ekstrè de sa ou menm ou te di yon jounal ameriken ki rele Washington Post. Ou di jounal lan ke si w te kapab ou t ap mete zam nan men timoun. M pa t janm, m pa t janm di sa. We will put guns in the hands of every child if we have to. M pa t janm, m pa t janm te di sa. M pa t, ekoute, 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 m pa t janm repete si m te kapab m t ap met zam nan men timoun. E Dorcéna Jean Rebel te rele m, li te di m gen yon dam ki nan jounal Washington Post ki te Washington Post, wi, li pibliye, wi, la. Tande, tande, tande Valerio, tande non. Gen bagay, gen istwa ke dyaspora ap konn aswa, gen bagay w ap konn aswa sou atik sa. Ok. Ou di l ou li atik la, ou wè ou li kòmanse li atik la, m di w non m pa t janm di l. E m kòmanse, m kòmanse ba w eksplikasyon ak detay sou atik sa. Ok, pa gen pwoblèm, ou pa t janm di sa. Men mentnan ban m poze w kesyon. M t ap pran, m t ap pran jounal la pou m te. Tande, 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 tande. M t ap ilistre kesyon an. Ban m ba w kesyon an. Tande, se youn nan atik ki pa fè m konnen ke m ap goumen avèk nèg ki pwisan anpil. E ke m antre nan yon goumen ki pa piti. Atik sa. Lè Dorcéna Jean Rebel rele m, li di m gen yon dam ki nan Washington Post ki te swete fè yon entèvyou avè m. Dabitid, m pa pale nan laprès san m pa met Isca okouran. Lè m rele tout nèg jenès yo, m di, a, men gen yon jounal Washington Post ki swete pale avè m, e Dorcéna Jean Rebel ki rele m, ki Dorcéna Jean Rebel, chèf CNDDR, ki mande ke dam nan ta swete rankontre m. E lè dam nan vini, Isca, m di, nou egzije pou Isca te la. Nan tout konvèsasyon, Isca pale, mwen pale. Lè jounal la sòti, yo pa met youn nan sa Isca te di yo, dam nan mete sa m te di. E moun ki t ap tradui pou mwen an, moun ki t ap tradui pou mwen an, se pa mwen gen enpresyon e se sa li ye. Li mete pawòl pa l nan tradiksyon an, l di afè pa l. Pa gen pwoblèm. Ok, m kontan ou eklèsi sa pou nou. Ann avanse. Tande, antanke pè de fami, antanke pè de fami, antanke pè de fami k ap chache, jounen jodi a, federe tout katye popilè sa yo ki gen zam nan men yo, m ap chache fè yo met zam, e fè yo met tèt ansanm pou fè zam yo bèbè. Antanke moun k ap goumen pou jwenn meyè kondisyon lavi pou pèp sa ke mwen menm m fè pati de li an, e ke mwen m pa gen viza, m pa gen rezidans, m pa gen okenn kote m ka ale, dayè menm paspò m pa gen, m toujou repete l. Alò m gen plis enterè pou peyi sa ta anpè, m gen plis enterè pou peyi sa ta viv byen. E ke li t ap trè difisil pou m antre nan lojik pran zam met nan men timoun. Se lè sa ke m pral konprann ke moun yo itilize tout mwayen pou yo detwi pèsonalite m. Nou konprann sa. Men nan men kesyon m nan, m t ap ilistre kesyon avèk sa, avèk ekstrè Washington Post la, ou presize pou nou, ou pa t janm te di sa. Ann avanse pou m mande w, poukisa gang yo federe, ou federe yo, G9, poukisa zam, poukisa nou gen zam nan men nou, kote nou jwenn zam yo, vrèman, ou pale de sa deja, donk se petèt pou oditwa Tele Imaj la, nou menm nan dyaspora ki yon ti jan pè, paske lè nou tande G9, nèg yo gen gwo zam fann fwa lou nan men yo, ou federe yo, m konprann sa, m konprann sa n ap mande a, m konprann ke nou mande leta pou yo rive sou nou, pou yo ba nou sèvis, pou yo ba nou yon jan pou nou viv pi byen. Men poukisa n kenbe zam nan men nou? Poukisa nou gen zam nan men nou, Barbecue? Poukisa tout mesye sa yo gen zam, gwo zam nan men yo, Barbecue? Sa k fè sa? M fè 14, m fè 14 an nan lapolis, pa vre? Sa se te lapolis. M fè 14 an nan, ekoute, ou poze m kesyon m ap reponn li, yon kesyon pa reponn pou yon kesyon. E pa yon, e pa yon, e pa yon bebe k ap pale a la, oke? Se kominikasyon k ap fèt, an kominikasyon, gen bagay ou di yo ka pyeje w asòti a. Se swa lè m poze kesyon m gen tan pou m elabore, oubyen w poze m kesyon nou kite emisyon m pa kontinye pale. Depi m kòmanse pale fò m fò m al nan jenèz bagay yo. Fò m fè moun k ap tande m nan konprann sa k ap di a la. N ap tande w, ok. Ou mande m poukisa, ou mande m poukisa. Poukisa zam yo, wi. Mwen menm, m al nan jenèz bagay yo avan m te polisye. M fè 14 an nan lapolis. Jiska prezan m tande m revoke, m poko janm wè lèt revokasyon m aje. Se nan laprès m tande menm jan avèk tout moun e nan laprès, se sou rezo sosyo e nan medya ke m tande m revoke. Sa vle di kisa? Sa vle di zam ki te egziste nan katye popilè kote ke m te konn al goumen 13 novanm 2017, lè m pèdi 2 polisye anndan Gran Ravin nan goumen e te nan operasyon pou te retire zam anndan geto sa yo, m pèdi 2 polisye ki mouri, menm jan sot gen 5 swat ki mouri anndan Vilaj de Dye nan al chache retire zam ki anndan l yo. M panse jounen jodi a pandan 2 zan m genyen ke yo di m pa polisye a paske m kòmanse tande m pa polisye an 2019, pandan 2 zan gen yo se pa mwen menm ki pran zam sa yo ki mete yo anndan geto yo. E pou de rezon byen espesifik e estratejik mwen pa gen pou mwen di zam sa yo ki nan men nèg yo, ki objektif yo, ki kote yo prale. Mwen chwazi pa reponn kesyon sa. Ok, ou gen dwa sa. Men sa se zam ki nan men mesye, men ou menm, zam pa w yo, avèk lòt mesye G9 yo, G9 ki federe li menm. Paske G9, il semble ke se yon bagay ki, ke ou menm w ap jere e ou ta vle ke yo sèvi peyi a. Pou ou menm, se, yo pa nan kidnaping, yo pa nan vòlè, m konprann sa. Mentnan, poukisa zam? Poukisa nou gen zam yo? Paske, jisteman, ou pale de lapolis talè a la, vizavi de fòs de polis lan, ki sipoze la pou sèvi e pwoteje, poukisa nou menm nou gen zam nan men nou? Èske w wè kesyon an? Se nan sans sa m poze w kesyon an. Donk, ou reponn pou nèg yo, men w pa reponn pou tèt pa w, ou menm avèk mesye G9 yo. Repons la ap menm toujou. Pou rezon estratejik espesifik, m chwazi pa reponn kesyon sa. Ok, nou konprann sa. E w sot di l se yon dwa ke m genyen pou m pa reponn. Oh non, sètènman, sètènman. Ou gen dwa sa. Mentnan, dyaspora, m ap kite w kounye a. Alò, fò n di w nou gen yon timing tou nan emisyon an. Zeke vle di de twa mo. Dyaspora ap koute w la nan moman an. Bon, si w te wè foto sa, li te sou rezo sosyo yo. Bon, se 4 moun ki te nan avyon, wi, la. Yo fè yon foto, 4 moun ap vwayaje antre Ayiti. Dyaspora pè antre nan peyi a nan moman la. E m ap onèt avèk ou, petèt ke wi, se vre, gen de moun lè yo tande non, gen moun k aplodi pou sa, men gen moun lè yo tande non Barbecue, Jimmy Cherizier, yo tou pè tou, latranblad pran yo, yo pè. Kisa w ka di nou, nou menm nan dyaspora a? Kisa w ka di nou, nou menm nan dyaspora a? Ban m fin kesyon an. Kesyon lè moun tande non Jimmy Cherizier, Barbecue. Ban m fin kesyon an, Jimmy, ban m fin kesyon an, ban m fin poze kesyon an. M tande kesyon an, m tande kesyon an. M poko fini, m poko fin poze kesyon an. Se pa kesyon sa. Non, sa se pa kesyon an. Non, se pa la m ye avèk ou non. Non, non, non. Kesyon an poko fini, kesyon an poko fini. Men sa m vle mande w, m vle ba ou opòtinite pou di nou nou menm ki bò isi a, k anvi rantre lakay nou. Anpil nan nou n anvi rantre la. Gen nan nou konn sa, se Dominikani wi n ale la, n al fè de twa jou. N al pran ti lanmè, nou pa ka antre lakay nou. Ok, Jimmy Cherizier Barbecue, ou gen lapawòl pandan kèlke minit, kèlke minit. Di nou kisa w ka di moun sa yo. E ou petèt pa yon otorite nan peyi a, men jodi a m ap pale avè w la kòm yon moun kanmenm ki gen vwa o chapit, ki federe dè gang an Ayiti, ki gen zam nan men yo. Kisa w ka di nou jodi a la pou rasire nou? E m ap di fanmi m espesyalman, e lè m ap pale menm la charite byen òdone kòmanse pa swa menm. M ap pale avèk 4 frè, m ap pale ak 4 frè avèk 3 sè mwen gen ki Nouyòk a Miami yo, e ki ede m kanpe, e ki ban m manje, ki abiye m. E dayè fanmi nou pa t konn vòlè, nou pa t konn nan kidnaping, sa t trè difisil, e ke pou m ta antre nan mòd bagay sa yo. E imaj yon avyon k ap antre avèk 4 moun anndan l, e sa moutre w kòmsi yon peyi ki p ap mache, yon peyi ki devaste, yon peyi ki detwi, yon peyi ki nou ta di an bon mo a ki sanse fini. Men kòm pwovèb la di toutotan gen lavi gen espwa, e ke espwa m yon jou se wè 5, 6 avyon ap antre foul a moun e ke de moun ki bouke, paske mwen m toujou di gen 2 kategori dyaspora. Gon gwoup dyaspora ki rale 20 tan, 30 tan, 40 tan, se move lavi ki te mete yo deyò. Jounen jodi a aprè 40 tan nan peyi blan, yo ekonomize ase lajan e ke yo ka vin nan peyi a pou yo vin ouvè ti biznis yo, yo ka vin nan peyi an e ke pou yo vin konstwi yon ti kay ki plizoumwen desan pou yo abite. Moun sa yo anvi vin manje ti lambi boukannen yo, vin manje ti pwason boukannen yo, vin pran plezi yo. Sa vle di rèv mwen se wè e ke yon Ayiti konsa e ke kote moun sa yo kapab antre. Men mwen vle moun sa yo konnen ke gon lòt gwoup dyaspora ki ta toujou swete ke peyi sa ret jan l ye a paske yo gen fanmi yo, yo gen mari yo, yo gen madanm yo ki nan leta k ap vòlè lajan voye ba yo aletranje e ke yo menm pou yo kontinye peye bil yo e ke k ap kontinye souse peyi sa, k ap kontinye wine peyi sa. Gwoup dyaspora sa yo ki bezwen rantre nan peyi a e ke pou yo vin pran ti beny lanmè yo, ki bezwen rantre nan peyi a, ki bezwen vin viv, fè G9 an fanmi e alye konfyans e ke G9 pa nan kidnaping e ke nou met tèt nou ansanm, menm se sa yo, se rèv sa yo nou te gen. Wè yon jou peyi Dayiti gen pil dyaspora, gen pil touris k ap antre. Vin nan peyi a vin envesti, epi pil zam sa yo ki gen nan katye popilè yo, gradyèlman, gradyèlman atravè dè pwojè sosyo byen òdone, e pa pwojè nèg ap vin met anndan geto yo, ki gen non pwojè pou yo kontinye ap vòlè lajan, men pwojè kòmsi w ap wè pwogrè sa yo ap fèt anndan geto yo, e ke gradyèlman pou tout zam sa yo remèt, e ke pou lapolis avèk lame repran kontwòl geto yo, repran kontwòl zam nan peyi a, paske se 2 fòs ki gen legalman ki sipoze gen zam, se lapolis e lame, menm lè lame a yon ti jan ap bwate, men li la, li egziste. Wi, se fòs de lòd kanmenm. Li la, li egziste, sa vle di se fòs de lòd yo ki otorize gen zam. Egzakteman, egzakteman. M panse ke jan pwoblèm nan ye anndan geto yo la, se atravè dè pwojè sosyo e ke nou ap ka rezoud yo. E ke panse imaj sa li vrèman tris. Mwen menm mwen konnen n ap soufri, mwen menm mwen konnen n ap soufri paske peyi blan an, wi gen anpil e yo mete mwayen ladan l pou wè ke w ap viv, pou. pou wè ke ou nan liks, men m konnen anpil nan nou se pa sa nou te swete. Gen anpil nan nou k kouri kite la se pou kidnaping nan, gen anpil nan nou k pa rantre tounen lakay nou se pou kidnaping nan. E ke ankò yon fwa, peyi a pa t leve bon maten, e pa aprè ni 1 ni. Sanble l koupe. Valery ou la? Tout moun gonfle venn nou, tout moun met tèt nou ansanm e ke pou nou goumen kont fenomèn sa. Ankò yon fwa, mwen menm mwen salye nou, mwen menm mwen mize sou nou, e mwen konn sa nou ap pase, mwen konn sa nou ap pran. Menm jan tou m konn gen anpil moun ki mize sou mwen, e ke pou m mennen peyi sa, m pa di kòmsi pou m chanje peyi sa, paske kisa m ta ye, m pa gran achitèk la pou m ta chanje l. Men omwen m ka ede goumen pou met peyi sa sou ray devlopman, omwen m ka ede goumen pou peyi sa gen sekirite, omwen m ka ede goumen pou zam ki anndan geto yo pou yo kòmanse remèt yo bay fòs legal yo, omwen m ka kòmanse goumen pou kidnaping nan sispann. M pa di kanpe. Ah nou ta kontan anpil, nou ta kontan anpil si w fè travay sa pou nou. Ou konnen dyaspora t ap kontan. Gen plizyè kesyon k ap monte la, men gen nan yo ke w reponn. Gen moun k ap mande kote w jwenn zam yo, èske w konekte avèk gouvènman an. Men tann mwen yon moman, paske m pral poze w yon dènye kesyon politik sèt fwa si. Donk gen moun ki yo menm gen de kesyon teknik y ap poze w la, ke m panse ke ou elabore yon ti pe ladan yo, m pa bezwen fè repetisyon. Men nan kesyon politik, Jimmy, nan moman la ou remake 4 moun nan dyaspora ap antre an Ayiti, nou pè, nou pa vle antre, an Ayiti menm kidnaping ap fèt, mwen menm sa fè m mal. M ta swete aprè sa ou fè yon bagay wi pou, bon, fason pa w, chèche yon jan la pou wè si w ka ede nou ak kidnaping yo fè da yè e avan yè. Antouka tout moun y ap kidnape yo nou ka renmen ede yo. Men men kesyon an, si gen tout pwoblèm sa, gen ensekirite konsa nan peyi a, daprè ou, kesyon politik, ou panse ke gouvènman sa ki vle fè referandòm avèk eleksyon nan peyi a, ou panse ke l a rive fè l, l a pa rive fè l? Jan sitiyasyon ye la. E kidnaping, kidnaping ki gen nan peyi a jodi a, gen yon pati sosyal ladan l, gen yon pati politik ladan l. E nèg, pou mwen menm, nan etid pa m, m ap pale, m ap pale selon, selon, selon Jimmy Cherizier la. Nèg k ap fè kidnaping nan, petèt li ka itilize sa tou kòm, kòm yon pretèks. Egzanp, nan okazyon paske Leta pa ateri anndan geto yo, e gen ki fè li menm ap fè kidnaping. M ka di, m ka di, li ka konsa. Men gon lòt gen politik ladan l. Gen nèg ki pwofite de kidnaping sa ki gen jodi a la. Gen nèg ki pwofite de kidnaping nan, ou konprann jan m di w, pou yo fè kapital politik yo e ke pou referandòm nan pa janm fèt. M panse gouvènman sa k la jodi an, e gen moun ki di li enkonpetan. Mwen menm mwen ka fè konsta pa m, mwen ka di ke gon ekip enkonpetan ki nan yon ekip pòs e ke e pa yo ki te dwe ladan l. Yo kapab di gouvènman sa ki la, li pa met sekirite. Yo kapab di gouvènman sa ki la, li se kowonpi k ladan l, se vòlè. Men meyè fason, m panse lè nou di nou se demokrat, n ap chanje gouvènman, se atravè lèzeleksyon. Kòm nou di ke gouvènman an pa la, bay peyi a yon chans, fè yon kanpe sou kidnaping nan, kite referandòm nan fèt. Se ke mwen menm mwen pou, mwen menm mwen pou e ke referandòm nan ta fèt, e ke pou nou al di, pa egzanp, nou di nou pa vle konstitisyon an chanje, men se atravè lèzeleksyon pou nou al fè sa. Nou al nan eleksyon, nou al di e ke non, nou pa vle l. Men kounye a, si m di ke mwen pou referandòm fèt, fòk referandòm fèt. Yo pral di se paske m pwo Jovenel, e pou Jovenel mwen ye, e pou Jovenel m ap travay. Tout bagay nan peyi a e politik ki vin fè ke ou menm ki gen ide pa w, ou menm ki gen konviksyon pa w, ou prèske pa ka pataje sa an Ayiti. Ou prèske pa ka pataje l. Bon, kòm se mwen ki di l, se ke y ap di. Wi, wi, paske gon pèsepsyon vrèman ke kòmsi w ap travay pou gouvènman an. Se yon pèsepsyon, hein, e Barbecue. Gen pèsepsyon sa vrèman deyò. Non, m di w gen pèsepsyon sa vrèman deyò. Antouka. Ou pa ka pale. Ou wè kòm e mwen menm ki di l, men ki te se ton moun ki posede yon biznis, ki ta di konsa e ke li te viv referandòm. Bon, tande nèg arete l di, nou pral mache boule tout biwo kote ke yo pral fè referandòm. Èske yon peyi ka fonksyone? Menm ke peyi a pa ka fonksyone ak kidnaping nan. Peyi a pa ka fonksyone avèk boule, boule bagay moun pou mache mete dife, pou kraze, brize tou non. Peyi a pa ka fonksyone avèk sa. Èske li kòrèk pou petèt, nan konklizyon pa m, èske l kòrèk pou mwen di ke, daprè jan m pale avèk ou la, daprè sa w di la, san la pèsepsyon, e sa se rezonman pa m, si demen a dyaspora avèk de twa sektè anndan peyi a met tèt yo ansanm pou yo mete lopital, lekòl, dlo potab, e sa ki nesesè ke nòmalman nou menm nou jwenn pa bò isit lè nou andeyò peyi a. Si n arive mete bagay sa yo anndan geto yo, p ap gen zam nan geto yo, p ap gen kidnaping ankò, p ap gen batay sa k ap fèt la. Èske konklizyon sa m ap fè la, nan sa m tande a la, èske se sa, èske l kòrèk? E, ban m reponn ou konsa, Valerio. Ou wè lè w gen yon timoun, Lè w gen yon timoun e ke ou pa vle timoun nan fè yon bagay, gen bagay ou ba li pou anpeche l pran, li pran pretèks. Pa egzanp, m di pitit mwen, e m pa vle w sot deyò a. Kounye a, pou l pa sot deyò, pou l pa al kay vwazin nan, lè l al kay vwazin nan, lè m di sa w t ap fè kay vwazin nan, l di men televizyon m t al gade. Pou m ka wè èske se volonte l gen oubyen e deyò l bezwen soti, met televizyon nan kay la. Trè byen. Ba ou tou konprann kote m vle rive. Trè byen, nou konprann. Dakò. Pa egzanp, pa egzanp, ann ale klè, menm pa n ap pase sou kote, sesi se lòt, paske emisyon sa a, y ap voye l Ti Lapli ap tande l. Meyè fason, mwen menm pou m ta ka wè, èske Ti Lapli, kidnaping nan se nan san l li ye menm? Meyè fason pou m ta konnen èske kidnaping nan e nan san Izo, e nan san Manno, e nan san Bougò, e nan san ki li ye? Meyè fason pou m ta konnen sa, se sa yo mande a pou m ta ba yo. Pa egzanp, yo di anndan kote yo ye a, yo pa gen, yo depouvi de tout bagay. Ebyen, men menm kounye a, bon m eseye ba yo pou m wè si y ap kontinye. Men mwen di w pa bliye gen yon bagay ki rele nesans. Chak moun fèt yon jan. Pa egzanp, anba Dèlma 2, kote m ap pale avè w la, moun ap twalèt nan sachè voye jete nan kanal òfelen, m toujou repete l aswè, jodi dimanch lan la. Nou konprann sa. Sa p ap fè m al kidnape moun pou sa mwen menm. Se sa. Sa p ap fè m. Anndan katye kote m ye, anndan katye popilè kote m ye a la, gon ekip moun la k ap dòmi grangou. Men paske gen moun k ap dòmi grangou, sa pa pral fè mwen menm m al kidnape moun poutèt sa. Ok Jimmy, ce qui fait, ban m fè yon lojik avèk ou. Tankou si dyaspora yo, talè, ban m rakonte w sèl sa. Soufri m pou yon segonn m rakonte w sa. Ou konnen lè Jenèf anvan m ale ekri m tèlman kòmsi konnen ke se ta menm a Ti Lapli tout moun konnen Ti Lapli pa t janm konn kache ke l te konn fè kidnaping. Se sa ke lè moun ap di Jenèf ap fè kidnaping, Jenèf ap fè kidnaping, m wè pati mechan an nan moun nan, m wè pati pou detwi Jenèf la, m wè pati politik la. Kòmsi Jenèf pa pou nou fò n detwi l la. Bon men ti bon bagay, gon dyaspora ke m p ap site non l pou de rezon, ki voye, k ap voye 200 dola ameriken fè m kado. M di misye non pa voye 200 dola mwen. Lè sa Jenèf fèk fòme. M di misye voye 100 dola, Ti Lapli ap tande emisyon sa la demanti m. M di voye 100 dola bay Ti Lapli, voye 100 dola pou mwen. Misye di wi, pou sa w fè l konsa? M di ban m di w Paul, ou konn pi gwo pwoblèm mwen genyen? Mesye sa yo te abitye avèk gwo lajan. Li pa yon sekrè pou pèsonn Ti Lapli te konn toujou di li menm, li konn kidnape moun, li konn pran kamyon diri, men pou sa k fè l pran l. M di jodi a n fè Jenèf a nèg yo, nèg yo ap plenyen, pa gen okenn moun ki rive sou yo, pa gen leta, pa gen okenn moun ki rive sou yo. M panse kòmsi pi gwo kè kase m, nèg sa yo èske y ap ka ret soufri jan nou menm nan Jenèf ap soufri a? Èske nèg sa yo ap ka ret soufri konsa yon lè pou yo pa ta al retounen nan kidnaping nan ankò? Trè byen. Ki chòz di chòz fè kidnaping nan vin ap retounen, vin ap retounen. M fè dyaspora voye 100 dola ban mwen, m fè l voye 100 dola bay Ti Lapli. Nou konprann sa wi. Men lojik la, lojik la nan tout bagay sa. Non, m t ap di w lojik la se ke fò nèg yo ta konprann, kounye a m pale de nèg yo an twazyèm pèsòn piske ou fè pozisyon pa w. Eben fò nèg yo ta konprann piske y ap tande emisyon sa tou. Mesye fò n ta konprann ke si nou gen pwoblèm sa ke nan geto a nou pa jwenn sa n bezwen an, se pa ti malerèz la, se pa ti machann nan, se pa ti malerèz lan k ap travay di. Eben mesye sa podyab ki pa gen anyen pou wè avèk leta, avèk gouvènman pou n ap kidnape. Pou n ap fè dyaspora voye gwo kòb, ap senyen dyaspora a pou voye kòb milyon n ap mande yo. Se pito nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo. Nèg ke n ap rele ki kidnapè avèk palto sou do yo. Se yo menm pou n al pran, pou n atake. Alò se pè n pè yo mesye. Nou pa ka fè fas a fas a avè yo, poukisa e malerèz yo, poukisa e lòt moun, sitwayen pezib yo k ap peye taks, k ap travay nan peyi sa a, sitwayen sa yo k ap fè peyi yo. Tifi sa, elèv lekòl sa podyab, mesye nou pran l. Nou kidnape l, nou vyole l, n abize l. Enben, si nou konprann pwoblèm nan e se pwoblèm sa a nou genyen vre, montre m ke n mete gason sou nou epi n rezoud pwoblèm nan avèk nèg ki vòlè kòb yo, nèg ki yo menm kidnape piye yon lòt jan. Èske w wè kote m ye avèk ou? Se lojik sa m oblije fè. Valerio, Valerio, Yes. ou wè jan w ap poze pwoblèm nan la? Ou poze l de fason kòm yon moun ki pa nan politik. Se konsa pwoblèm poze. Non sa pa gen politik non la, sa son kesyon de. Men ou konnen gon ekip nèg ki ap poze pwoblèm kidnaping nan, kòmsi yo tou ap politize l. Pa bliye m di kidnaping nan gon pati, gon kote politik ladan l. Se di wè jan w ap poze pwoblèm nan kòmsi la ou menm w ap antre nan konsyans nèg yo. W ap pale a nèg yo. W ap pale a nèg k ap fè kidnaping yo. W ap pale a nèg k ap pran kamyon diri yo. Lè w ap antre nan konsyans yo. Yes, nou swete, nou swete ke nèg yo. Mwen swete tou nan yon lòt emisyon w ap fè, w antre nan konsyans moun ki gen lajan peyi a nan men yo. Moun ki gen seri de bagay yo sipoze fè anndan geto yo. Mwen swete ke yo rejwenn geto yo. Paske gon ekip jenn fanm, gon ekip jenn gason, jan m sot di a la. Paske gen, nou nan kidnaping nan. Nèg yo kòmsi k ap ravaje peyi a. Men gen jenn fanm aswè a la, se pou yon plat manje e 100 goud wi. se mwens ke yon dola ameriken l ap vann kò l. M konprann sa. Jiskilè n ap goumen, jiskilè n ap goumen kont bagay sa yo? E ke pou jenn fanm, jenn gason lakay nou, pa oblije ap vann. Gen gason ann Ayiti la k vann kò l tankou fanm wi. Wi, nou konprann pwoblèm nan. Barbecue. Kounye a, fòk nou kòmanse manyen sosyete a. Fòk nou kòmanse manyen sosyete a kote ke yon vagabon, yon vagabon, yon bandi pa ka rele tèt li defansè dwa imen, kote ke li plis ap pwoteje moun k ap fè sosyete a mal ke moun ki ta vle fè sosyete a byen. Wi, nou konprann sa. Men an atandan, nou pral konkli. Ale non. M ap kite w konkli. Ok. Li lè pou nou kòmanse goumen. Li lè pou nou kòmanse goumen kont nèg, kont nèg ki gen lajan, ki gen responsablite, lajan leta nan men yo. E ke pou yo fè wout, pou yo fè lopital, pou yo mete bon jan sant sante, ki pran lajan sa yo, ki detounen yo, ki pral fè ponp gazolin Sendomeng, kote ke nou di la n al pran ti beny lanmè nou. Fò nou wè koz mechanste ke nèg ki nan peyi a la, ke n ap rele otorite, ke nèg ki nan peyi a n ap di ki se opozan, ke nèg ki nan peyi a n ap sipòte kòm vagabon, ki ap pran lajan peyi a al achte kay Etazini, k ap achte kay Kanada, pandanse k pa envesti kòb lan peyi a ki te ka mennen ekonomi peyi a yon lòt kote. Fò nou kòmanse pa manyen yon ti gwoup pou n kite yon lòt ti gwoup, ann poze pwoblèm Ayiti de fason global. M dakò. Ann poze pwoblèm Ayiti de fason jeneral. Kidnaping an se yon gwo pwoblèm, nou poze l, n ap manyen l. Men afè koripsyon, vòlè lajan peyi a tou, fò n manyen l. E vòlè lajan peyi a, pa. Danje e atravè nou nan opozisyon nou gen ti siwo libanè k ap finanse nou, k ap ba nou lajan, avèk lajan sa yo n ap voye bay madanm nou a pitit nou, n ap achte bèl kay e fè mak 47, paske gen 2 Ayiti, gon Ayiti anlè nan Kenskòf, e gon Ayiti ki Laboul, gon Ayiti ki Tomasen, gon lòt Ayiti ki Dèlma 2, Dèlma 4, e ki Lasalin, ki Site Solèy. Sa e 2 Ayiti yo ye. Li lè kounye an pou nou mete peyi sa ansanm pou n fè, nan tout peyi gen moun ki pi ki rich e se moun ki rich ki devlope l. Men moun ki rich nan peyi sa l konnen gen anpil lajan l bezwen viv lajan l lan anpè, li mete mwayen nan peyi a pou moun fonksyone, pou moun viv e ke pou yo pa deranje l a lajan l lan e ke pou l ka viv anpè. Li lè kounye a pou n fè yon Ayiti kote ke se pa 5 ti gwoup vòlè, se pa 5 ti gwoup gang, gen moun ki di yo 12, men gen 5 ki pi enfliyan. Ki kenbe peyi sa an otaj paske mwen jodi a bagay la li rèd vre li rèd li rèd lè kòmsi ou pran yon malere malerèz jan m te di a ki fè 15 an ki fè 20 an l ap bay swe l l ap bay san l l ap bay nanm li nan peyi blan epi yon bon maten w leve w kidnape yon fanmi l ou fè l voye 30 mil dola Wi li pa fè sans Barbecue moun sa k lòt bò a epi pou nou fini fò lè ap avanse wi fò nou fini pou fini moun nan. M pa vle. Li lè jodi a pou nou fè konsyans nasyonal e ke pou nou poze pwoblèm peyi Dayiti. Trè byen. M pa vle, alò m konnen li pral pran tan, pa pran tan pou sa silvouplè, paske li te di wi, mwen m pa t ka gad imaj yo, paske lè w pran, lè w gad imaj sa kote ke mesye sa yo boule l anndan kay li nan Bèlè, ensidan Bèlè lan li menm nou pa gen tan pale de li paske tan ap avanse sou nou. M gen enpresyon nou pral fè yon emisyon espesyal sou sa paske sa di tou wi Barbecue, sa di anpil, anpil, m konnen w pale de sa deja. Men fanmi sa yo ki te nan dlo nan zye yo la ki tap kriye. Gen nan yo gen fanmi nan dyaspora wi nou pa kontan sa non. Bèlè a te fè nou mal wi. Ann tande, ann kouri pase sou sa byen rapid. Ou wè pwoblèm sa yo nap di la, se sa ki rele ann poze pwoblèm peyi a san paspouki kòmsi m pa ni opozisyon, m pa ni pouvwa, m son Ayisyen ki ta renmen wè peyi m bèl epi nap avanse. Ou wè pwoblèm ou sot poze bagay sou Bèlè sa di, ou wè bagay moun kap boule anndan kay. Sa di, lè w desann nan yon zòn, ou kite yon nèg ki pa pase, mwen menm kote m ap pale la, anndan Dèlma se sou m tou m ye. Wi. Kòm gen yon nèg Kanada ki te di konsa m konn al yon kote Tòsèl, e yo di a, gen de nèg Kanada m tande ki bay tèt yo non jounalis, yo di se yo ki gen tout enfòmasyon sou mwen. M poko janm kite Dèlma 6 mwen menm. Anndan Dèlma 6 kote m ap pale la, m ap viv nan mitan moun ki pi mal menm jan avè m yo. Sa vle di m pa gen lòt kote. Men li di yon nèg ou ret sou Bèlè. Ou kite nèg la swa Miami li oubyen Sendomeng. Sa vle di sa pa la pou 50 ans. Lè l voye kòb bay yon nèg ki te senatè. Epi pou nèg la pran lajan voye ba nou. Epi pou n achte zam, pou n achte bal, pou n desann Dèlma 2, pou n desann ri Sen Maten, pou n tiye 6 moun. Li di. Li di. Nou t ap gade fanmi ti demwazèl la k ap di. Nou t ap gade ti demwazèl la k t ap kriye ki di, yo tiye papa m, yo tiye manman m, lè m ale pou m e n ap antere papa a mèkredi oubyen jedi. N ap aliyen tout 6 moun ki te mouri yo. M swete ke Pierre Esperance aliyen 13 moun li te di k mouri sou Bèlè yo. Yo te gen aliyen kadav paske nou n ap aliyen kadav nou genyen ki mouri yo. Paske lè w chita w ap pran kòb nan men ti kowonpi sa yo. Lè w chita w ap pran kòb nan men pil ti vòlè sa yo pou vin detwi pwòp zòn ou, anba Dèlma p ap tounen seri de zòn. Ok, nou konprann, nou konprann sa. Ou p ap vin pran moun pou ap sere, pou kidnape, pou fè sa w vle. Alright, nou pral fini. N ap di w gwo mèsi paske.